tout zanmi m yo ki ap koute m e ki vini asiste mwen jisko dènye jou. Nou di tout moun mèsi. Nou swete ke tout moun te vrèman aprann viv de tout sa ki di, paske Bondye, depi lè l rive pou l fè yon bagay, li p ap kanpe sou sa l pral fè. Li t ap toujou, depi lè a rive, jwenn yon moun kanmenm, prepare yon moun pou ke li kapab vrèman aprann tout zafè l, pou kapab ouvri zye pèp la, pou kapab vrèman fè pèp la wè e pou ka soti nan sa l ye a. M ap redi nou sa ankò, Ayiti pral libere, Ayiti pral delivre, chenn Ayiti pral kase, Ayiti pral soti an koma, Ayiti pral bèl, e nou menm tou n ap kontan, n ap rejwi ansanm avèk Jezi, e n ap vin konn pawòl Bondye byen, pou ke nou kapab konnen kòman ke pou n sèvi Bondye, paske Bondye di se li menm ki pral montre pèp la kòman pou li viv. Mèsi, mèsi tout moun. Jan m te di a, nimewo a se 38 51 02 94. Nimewo telefòn nan se 38 51 02 94. Yon moun kapab rele kit sa ayè, kit se Ayiti, ou kapab rele m nan telefòn sa pou nenpòt bezwen ke w genyen, e menm lè ke w ta vle vin lakay mwen tou, mwen pa gen pwoblèm. E mwen di tout moun ki t ap tande, kit sou rezo sosyo, kit isi an, kit ayè, mèsi, mèsi, mèsi bokou pou tout èd nou, pou tout sekou nou, e pou tout konkou nou te pote avè m. Mèsi!